Medam, mesye, bonsoir. Pa ezite like videyo nou yo si toutfwa ke yo ta fè w plezi e aktive notifikasyon an pou pa rate okenn nan pwochèn videyo nou yo. Jan n toujou di w li, nou pap rate okenn bòn nouvèl e ni movèz nouvèl tou ki ap fè aktyalite nan mond lan pou n pa pote l pou ou sou kanal sa. E jan n te di l tou, toujou ba nou like, ba nou abòne epi pou rete aktif avèk chanèl la pou tout dènye news yo. Nan videyo jodi an nou pote pou ou tout dènye nouvèl ki gen a wè avèk sitiyasyon ayisyen yo nan peyi Brezil. Enben, bank nan peyi Brezil rele anmwe dèyè anpil ayisyen ki ap fè move zafè nan peyi Brezil, k ap prete lajan, k ap pran kredi epi lase bòt yo ale nan peyi Etazini, pran wout yo rele tèt dwat lan epi pran Meksik mete devan yo. Ayisyen sa yo ki vini, etan done ke Brezil se yon peyi ki bay anpil kredi, enben Ayisyen sa yo ale nan bank yo leve anpil kredi, fè katon kredi, yo leve pil kòb yo, enben yo mete nan mouda pòch yo, yo pran direksyon tèt dwat met devan yo. Enben Ayisyen sa yo ki pa janm tounen, donk depi nan ane ki pase yo e ane sa ankò se bokou pi rèd vizavi avèk jan Meksik ap resevwa imigran yo, enben moun sa yo ale nan peyi Etazini, gen yo te bak Ayiti, yo tounen Brezil, sa pa deranje ke bank yo kontinye fè yo prè, ba yo kredi, men fwa sa bank yo rele anmwe e yo anonse ke yo pap bay Ayisyen kredi ankò paske moun sa yo, yo avrèdi yo vòlè, paske yo pran kòb bank lan, yo ale e yo pa peye. Donk sa se youn nan pwoblèm k ap fè aktyalite nan peyi Brezil, bank yo ap denonse sitiyasyon Ayisyen yo. Bon, nou envite w tande avèk nou odyo sa a ke yon Brezilyen, youn nan nèg ki se prezidan moun ki ap bay kredi nan yon bank, ki se Itaú, donk bank sa a se Itaú, Ayisyen prete anpil ladan l paske l bay anpil kredi, ebyen bank sa a k ap denonse moun sa yo, nou envite w apresye epi tande odyo sa a, menm ke w p ap konprann, alò, m ka di pòtigè jan ou ta dwe konprann li, donk si w se yon moun ki p ap viv Brezil, men m panse w ap tande reyaksyon an e w ap tande kòman l ap site non Ayisyen yo konsènan bank yo. Ann tande avè m. Boa tarde, pessoal, tudo bem? É o seguinte, cara, vocês que são haitianos do bem, haitianos do bem, vocês que fazem coisa tudo certinho, querem fazer um negócio honesto no Brasil, vocês têm que denunciar haitianos que são malandros, tá? Que fazem jogo sujo. Vocês têm que denunciar e não aceitem fazer negócio com haitianos que são malandros. Porque tem muito haitiano aqui que são malandro, muito malandro no Brasil, e não faz nada, não tem palavra, faz jogo sujo. E em vez de fazer negócio dele, ele faz um negócio que acaba prejudicando todos os haitianos. Então, como vocês têm que combater isso? É vocês têm que divulgar nome das pessoas e falar para pessoas quem são haitianos malandros. Entendeu? Vocês viram até Banco Itaú. Banco Itaú tem uma notificação, no Banco Itaú no Brasil, tem uma notificação de todas as agências quase do Brasil para não dar crédito para haitianos. Entendeu? Últimos momentos, últimos meses ou desde o ano passado, tá muito difícil um haitiano, mesmo que a pessoa é correto, para conseguir crédito no Banco Itaú. Por quê? Porque muitos haitianos que são malandros, que têm má intenção, pegaram crédito do Banco Itaú e fugiram, porque Banco Itaú estava dando muito crédito. Isso acaba prejudicando todos os haitianos que estão no Brasil. Então, essa daqui é momento de vocês começarem a pensar seriamente nesses negócios. Porque para você trabalhar, ou para você ser amigo, ou fazer negócio com qualquer haitiano, você tem que exigir que a pessoa seja a pessoa correta, a pessoa que tenha a palavra. Porque senão todo mundo vai se fuder no Brasil. Todos os haitianos vão se fuder no Brasil. Enquanto que essa pessoa que não é honesto, inclusive em relação à autoridade brasileira, eles vão acabar prejudicando, haitianos vão acabar tendo um nome muito ruim no Brasil. Eu tô falando uma coisa que é muito sério, entendeu? Vocês sabem que eu conheço muitos haitianos aqui. Talvez eu sou a pessoa que mais conhece haitianos no Brasil, mais do que vocês haitianos mesmo. Não tem nenhum haitiano no Brasil que conhece mais haitianos no Brasil do que eu. Eu tô chamando a atenção porque eu sei que eu trabalho com mais de 300 haitianos, tá? Então eu tô chamando a atenção, vocês têm que proteger o nome de vocês. Quando vocês descobrem que uma pessoa é malandro, não aceitem que essa pessoa seja um líder na cidade de vocês. Vocês têm que denunciar. Senão todo mundo vai se fuder aqui no Brasil. Entendeu? Todo mundo vai começar a falar mal dos haitianos. Isso vai impactar até no mercado de trabalho. Entendeu? Porque todo mundo vai achar que todo haitiano é pilantra. Qualquer empresa que você vai querer fazer contrato, essa empresa vai achar que você também é pilantra. Por quê? Porque dois, três haitianos já fizeram a mesma coisa. Então é momento de gente se rebelar, de gente não aceitar pessoas que são malandro tomar conta do mercado, tá? Gente tem que trabalhar na honestidade. Faz mais de 7 anos que eu trabalho com haitianos. Graças a Deus, mais de 80% são pessoas corretas. Pessoas que não são corretas, eu tô tirando do meu caminho. Eu quero que vocês façam a mesma coisa, entendeu? Porque quando alguém quer uma coisa, chega com um discurso, fala: "Não, eu sou pessoa boa, eu sou isso." Quando ele consegue, ou ele não consegue cumprir, entendeu? Todo mundo fala que é pessoa boa, mas quando chega na hora de cumprir com a palavra, ninguém tem palavra. Então vocês têm que ter muito cuidado. Principalmente haitianos mais próximos a mim, eu tô chamando a atenção pra vocês. Porque vai chegar momento aqui no Brasil que ninguém vai conseguir trabalho por causa de sacanagem. Que ninguém vai conseguir fazer contrato com nenhuma operadora ou com nenhuma outra empresa grande pra ser parceiro, tá bom? Então, essa daqui é a minha alerta, porque o negócio tá chegando numa situação que tá tendo muita mentira no mercado que não tem como sustentar. Todo mundo vai pagar o mesmo preço que nem merecia pagar.